Lè nèg gwoup Blackout yo te bezwen vòlè Varreux, yon izin elektrik 83 megawat ke Leta te bati sou Duvalier nan lanne 1979. Yo voye boule li nan lanne 2006, 2007. Yo te mete dife twa kote nan Pòtoprens jis pou fè divèsyon. Se la a rakèt la kòmanse, paske se sèlman 5% Varreux ki te boule. Sa ki te ka repare nan yon semèn, men gwoup Blackout la sèvi ak sa kòm pretèks pou yo te tou poze lapat sou izin nan. Yo sèvi ak ansyen prezidan René Préval ak madanm li, atoufè nan pati politik Lespwa, Inite, Verite, ki te nan ministè Finans, Travo Piblik ak EDH. Yo rive vòlè Varreux ki te pou Leta, fè l tounen Sogener ki se yon konpayi prive. Ak rakèt, yo rive piye Bank Santral. Chak mwa, yo pran plizyè milyon nan BNC. Yo pran plizyè milyon nan BMPAD. Yo vòlè epi yo vann asfat ke Venezyela te bay peyi a. E ministè Finans te ba yo franchiz dwanyè pou tout sa y ap kòmande pandan 13 lanne. Rakèt sa pèmèt gwoup blakawout Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, Pacha Vorbe, vòlè 300 milyon dola vèt chak ane pandan 13 lane. Nan 13 lane sa, nèg yo vòlè 3 milya 900 milyon dola vèt, ki se kòb Leta e kòb pèp la, sa ki reprezante 2 fwa lavalè kòb Petwo Karibe a. Lè Jovenel Moïse monte nan tèt pouvwa a an 2017, li mete fen nan tout vòl ak gagòt sa yo. Kòm repons, atoufè gwoup blakawout yo finanse peyi lòk, gang ak vyolans, epi 8 tantativ koudeta pandan 4 lanne. Malgre tou, Jovenel kontinye vanse ak pwogram kouran 24 sou 24. Li repran Varreux epi repare li pou yon pi bon sèvis. Kounye a, li ap bati yon nouvo santral elektrik ki gen yon kapasite de 60 megawat nan Kafou ki prèske fini. Pandan tout lit pou pwogram kouran an ateri, nèg yo deside kanpe an kwa epi voye al boule Varreux, menm jan yo te voye al sabote epi boule poto nan plizyè kote nan depatman Sid ak Grandans. Pèp ayisyen an sèmante 77 fwa 7 fwa pou di politik blakawout fènwa dwe rache manyòk li andedan peyi Dayiti.